Bonjou, bonswa tout moun. Se edikatris Marie Lucienne Lubin. Jodi a m ap fè yon ti pale de revolisyon mantal sa ke m sispèk k ap kòmanse lakay anpil Ayisyen akoz de zafè kanal sa. Depi dè syèk dantan, relasyon ant Ayiti ak Sendomeng se yon bagay konplekse oubyen m kapab di yon bagay ki trè konplike. Se yon relasyon ki gen fòm pa istwa, emosyon e lòt chanjman de sikonstans. Ayiti ak Sendomeng non sèlman atache pa pozisyon nou jewografikman palan, men nou pataje istwa de rezistans, de kolonizasyon e dòt. Nou tou de peyi sa yo, nou toujou twouve nou nan yon batay. Yon batay politik e yon batay ekonomik. Nou de nasyon sa yo, nou entèdepandan de youn ak lòt. Malgre Dominiken toujou montre l pa, li toujou montre l pi siperyè. Kriz sa k ap pase la aktyèlman, li prezante yon opòtinite pou peyi nou ta chache fason pou nou redefini relasyon n ak Sendomeng e chache fason pou nou minimize nivo depandans nou de Sendomeng. Ayiti depann twòp de Sendomeng e malgre Sendomeng depann d Ayiti tou, li p ap janm admèt sa. Li lè pou n montre Sendomeng yon leson sou entèdepandans, pou n fè yo konn enpòtans nou. Lè m ap gade yon seri de imaj k ap sikile sou rezo a de tretman Dominiken ak Ayisyen, de jan de imilyasyon k ap simaye tout kote, nou pèdi respè nou. Nou pèdi dinyite nou. Mwen pa ka gade jan de imaj sa yo ankò, paske yo vrèman blesan. Ou mande èske moun ki swadizan nan tèt peyi a pa wè jan de imaj sa yo m ap gade a? Èske moun sa yo, yo pa gen menm kè ke mwen menm avè w genyen an? Èske Leta ayisyen se moun ke yo ye? Ki lè dirijan peyi a ap sispann ti poupe k ap danse pou peyi etranje? Ki lè y ap devlope yon sansibilite pou pwòp peyi yo? Nou gen yon mank dedikasyon ki fè nou fè anpil bagay san sans. Gen yon revolisyon mantal ki ta dwe fèt pou chak grenn Ayisyen ka konn valè yo, pou chak grenn Ayisyen ka konn potansyèl yo, valè e potansyèl peyi yo. Lè m ap gade imaj Ayisyen ke yo depòte an mas k ap travèse fwontyè la, Malgre sitiyasyon an, anpil ladan yo pa dekouraje, daprè jan yo pale. Anpil ladan yo di yo pral nan kanal la tou dwat. Anpil ladan yo di yo vin pwòpte peyi yo. E anpil ladan yo te di yo vin travay latè nan peyi yo. Donk sa montre w pèp la vle viv e yo grangou pou yo viv. Yo grangou pou yon vrè chanjman. Pèp ayisyen an pa t ap kite lakay li si lakay li te ofri l sa l bezwen. Mwen renmen jan de mouvman sa k ap fèt la. Mwen renmen motivasyon sa. Mwen renmen tèt ansanm sa. E sa pa ta sipoze kanpe la. Mwen ta swete pou pèp la toujou rete motive e pou Ayisyen ki nan dyaspora kontinye bay sipò yo nan fason ke n kapab. Ayisyen nan dyaspora motive pou yon seri de pwojè, men fò pèp ayisyen an ta bay Ayisyen ki vle eksplore e envesti nan peyi a yon chans pou fè yon seri de pwojè san kè sote. Ann sispann boule, kraze, brize, Ann ede restore vi ann Ayiti. Pou moun ki enterese ak mouvman sa k ap fèt la, e w ta renmen bay kout men pa w, gen de twa òganizasyon fyab ki dirije pa yon seri de Ayisyen pwofesyonèl odeyò d'Ayiti ke w kapab fè konfyans, e youn ladan yo se P4H Global ki dirije pa Doktè Bertrude. Mwen konnen anpil nan nou trè emosyonèl de mouvman sa a e motive pa travay sa k ap fèt la. Men fò m di nou, fò n pridan ak ki moun oubyen ki òganizasyon n ap bay lajan nou. An rezime, ann kontinye ak revolisyon mantal sa k ap fèt la. E m ta swete se kòmansman anpil lòt mouvman nan peyi a. Ann eradike mantalite kraze brize. Ann bay moun ki gen mwayen yon chans pou yo envesti nan peyi a san kè sote. An nou pwomote yon nouvèl Ayiti, non sèlman chanjman de mantalite, men pa chanjman daksyon. Ann kontinye vanse pou pi devan, paske l'union fait la force. Mèsi pou atansyon w e mèsi pou konpreyansyon w. A la pwochèn.